Yonn nan kesyon anpil moun toujou poze tèt yo, sitou gason, sijè sa konn fè gwo deba nan dyalòg ak zanmi eksetera. Se ki meyè fason w kapab bo ak yon moun? Ki meyè fason w kapab bo ak yon moun pou epate l, pou enpresyone moun nan, e ke pou bo sa pèmèt ou gen chans pou rive pi lwen ak li. E menm rive gen ka kote ke moun nan gentan nan vi w, men ke w anvi fè yon bagay ki diferan, ou anvi mete yon lòt vibe nan moman an, nan relasyon an. Ebyen si w antre nan videyo sa, se ke gen kèk ti bèt ou ta anvi pran sou teknik ke w ka itilize lè w ap bo avèk yon moun. Teknik ki ka fè moun sa delire, ki ka fè l dous, k ap fè l toujou anvi bo w, k ap fè l toujou manifeste yon pasyon pou ou. Teknik k ap reveye enèji seksyèl moun sa alega de ou menm. Ebyen avan ke n al pi lwen, m ap envite w abòne ak channel la, aktive ti klòch notifikasyon an, kite yon like, konsa w ap ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Ebyen m konnen w ap poze tèt ou ti kesyon tankou, wi m dwe bo moun nan, men kijan pou m prepare sa, pou moun nan kapab reseptif, pou m pase a laksyon. Ebyen, pa enkyete w. Nou kite anpil lòt astis pou ou nan plizyè lòt videyo ki disponib sou chanèl la. Konsa, kon videyo sa fini ou kapab klike pou gade lòt yo. Ann pati. Avan nou pale w de tout sa w sipoze fè yo, byen rapid, ann pati sou yon bagay ke w pa dwe fè. Se yon bagay ke n ka konsidere kòm entèdi lè w ap bo ak yon moun. Zanmi m, ou pa dwe janm ap bo ak yon moun pou kite men w mòl oubyen pou pa touche moun nan. Fi, patikilyèman, pa renmen bagay sa ditou, pou w ap bo ak li, pou pa touche l, pou w pa met enèji nan sa w ap fè a. Paske enstenktivman, fi a anvi rann li kont de pouvwa mal dominan w, li anvi santi l nan men yon gason. Sa se yonn nan pwen k ap ogmante estim ou nan zye fi sa a. Kounye a, ann pati pou yonn nan teknik enfayib yo. Se yon teknik ki senp, men ki trè efikas. Se kisa? Lè w ap bo ak fi a, deja avan w bo l, asire w ke w gade l nan zye. Epi lè w kòmanse bo l, kenbe vizaj li ak de men w, sitou nan pati kou l. Pa fè sa sovaj non, men fòk moun nan santi enèji maskilin ke w degaje nan sa ke w ap fè a. Tip de bo sa yo transmèt yon mesaj de dominasyon bay fi a. Sa ogmante apresyasyon l pou ou. Epi chans pou ta refè sa ak li a ogmante anpil tou. Epi, si se ta yon premye beze nan yon premyè rankont, ou mèt kwè m, ou gentan make anpil pwen pou ke ou ak moun sa ta ale pi lwen. Ebyen zanmi, si toutfwa pozisyon ke l ye a ta pèmèt ou kontinye, kontinye bo moun nan. Ebyen li enpòtan pou w konnen kijan w ap deplase men w yo. Paske pa bliye, nou te di w nan kòmansman videyo a ke jan w ap deplase men w yo, aksyon ke w ap depoze avèk men w yo, gen anpil enpòtans sou jan ke w pral enpresyone moun nan. Ebyen, si bo sa dire yon ti kras plis tan, alò la, sibtilman, w ap kite yonn nan men w yo nan antre kou e vizaj, egzakteman kote l te ye anvan an, epi w ap desann lòt la ti kras ti kras nan senti moun nan. Paske sa se yonn nan meyè mwayen pou kenbe moun nan pli prè w epi kreye yon entimite ak li. De ti teknik avan yo se te pou te inisye yon entimite ak moun nan. La, sitiyasyon kòmanse evolye. Men pa bliye tout etap sa yo ke n ap prezante w la, sa ka rive ke w reyisi janbe toule 4 nan yon sèl moman. Men konsa tou ou ka wè ke w bezwen plizyè beze, plizyè okazyon, e depann de moman ak klima ke w kreye a. Pa bliye ke w te gen yon men antre kou e vizaj e yon men nan senti. Ebyen nan etap sa a, w ap kenbe moun nan nan senti, epi w bo ak li ak yon enèji dominan. Epi nan kèlke segond, pandan w ap bo, eksetera, w ap pran moun nan, w ap ankadre l. W ap pran l nan bra w, ou kenbe l yon ti kras nan do, epi w fè yon ti kanpe sou bo w t ap bo a, ou gade l nan zye, epi w kontinye. Zanmi m, la w fè gòl. Ebyen, lè w fin fè tout etap anvan yo, nan katriyèm faz la, espas kote w ye a, lye kote w ye a, dwe jwe pou ou anpil. Paske, sa ki rive nan katriyèm faz la, ou pase yon mesaj ke w vle plis entimite ak moun nan nan moman prezan an, ke w vle fè plis bagay avè l, ke w vle ale pi lwen ak li nan moman sa ke n ap fè sa a. E li trè enpòtan, si ke w anvi rive jiska faz sa a, pou pa boule yonn nan lòt etap yo, paske lòt yo ap ede w konnen si ke fi a ap aksepte rive jiske la avè w nan moman prezan an. Ebyen kisa l ye? Nan etap sa a, ou touche fi a avèk yon entansyon ki bokou plis seksi, yon fason pou ba li yon lòt sansasyon, yon lòt vibe ki bokou plis elve. Pou fè l remake yon ti sans viril, yon ti chanalite ki egzajere lakay ou. Nan faz sa a, ou ka kòmanse manyen dèyè, epi mouvmante men w ak plis vitès, epi bo l ak plis entansite tou, yon fason pou l wè la a se bagay serye n ap regle e ke w anvi l pou tout bon. Kenbe nan faz sa jan m te di w la, se espas la, se lye kote w ye a k ap pèmèt ou rive pi lwen. Paske w ka rive jiska faz sa, epi espas ke w ye a pa pèmèt ou ale pi lwen ak fi a, pou nou ta rive fè bagay ki posib la, elatriye. N ap reyatire atansyon w sou lefèt ke w pa dwe boule ankenn etap. Paske se etap sa yo ki premyèman ap pèmèt ou kreye yon entimite ak fi a e ki ap pèmèt ou rive jiska kote w vle rive a. E dezyèmman, se fè etap yo yonn aprè lòt k ap pèmèt ou konnen si ke fi a prè pou l rive jiske la ak ou nan moman prezan an. Ebyen videyo jodi a se te sa. Pataje ak nou nan yon kòmantè kiyès nan etap sa yo ke w itilize deja e kisa l te pote pou ou kòm rezilta. Si w renmen kontni nou an, pataje l ak yon zanmi, kite yon like epi abòne ak chanèl la, n ap tounen pou yon lòt videyo.